Mèsi, gade pwoblèm la. Move. Cheri. Ey, tande byen bezwen, talè, sa w fè m la? Sa w fè m la? Hein? Sa w fè m la? Poukisa ou Chita, chita, chita m pale ansanm avè w. Chita, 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 chita. Tande cheri, men moun ap gade. Poukisa ou oblije? Sa m pa bezwen gade. Lè moun nan, moun nan pa konn vi prive m, moun nan pa bezwen konnen. Chita, chita, chita. Non. Oh, bon, mwen eskize, wi. Poze sa, m pale avè w. Sa ki fèt? Fi sa w te. Lajan ou bay fi sa, kote w jwenn kòb la? Lajan mwen menm? Kounya m ap travay byen di. M ap travay byen di, pa vre? Kounya w pran kòb nou. Kite m chita. Ou pran kòb nou. Talè. Sa w t ap di a zanmi? Lajan ou di. Non, tande m byen. Ou pale m de lajan. Lajan m. E se si. Lajan m, lajan w, lajan nou. M ap travay byen di, kounya la menm zanmi m nan vin la. Nan ki konflolo w ye ak zanmi m nan ki fè kounya la w arive bay lajan? Paske mwen menm m pako ka konprann bagay sa menm menm menm. Cheri, kanpe la. E, ou di yon bagay la ki atire m anpil. E m santi ki blese memwa m. Ou di m konsa, lajan kote m jwenn lajan sa w ap travay di. E menm lè m te. Gade a lè m ap antre nan kay, en. Ekoute, ekoute. Kesyon m ta renmen poze w, se si m pa t bay fi kòb vre, talè ou pral, nou pral retounen sou dosye lajan. Men kesyon m ta renmen poze w, èske se ou sèlman ki fè lajan? Èske mwen menm m pa travay tou? Tande sa m sot di w wi. Dayè ou pa gen dwa pou w ap bay moun lajan. Men non ma fi, mwen di w. Pa gen pwoblèm non pou fon zèv. Men w pa gen dwa pou w ap pran lajan nou. Tande, lajan nou pou w ap gaspiye l. Sa zanmi m nan ye pou ou? Ok, vin dwat. Kiyès m bay lajan? An konsènan zanmi m. Sa zanmi m nan ye pou ou? Li se zanmi w. Li ka zanmi m tou. Ok. Li ka zanmi w tou? Men, zanmi m pa ka zanmi w pou w ap ba l lajan pou l ap redi sou talè. Ou bezwen, talè pa eksite m non. Ou pa janm vle fè sa. Se ou menm ki vle eksite. Ou tann mwen, ou poko menm chita, ou pa m sòti, ou pa mande m kòman m te ye nan lari a, ou pa mande m si m byen abiye ou la, ou byen abiye ou la. Ou mete men nan kòlèt mwen, ou souflète m, ou bourade m, ou mete m. Se mwen menm m sipriye ou vin mete m chita. Se pa mwen k ap fè w chita. Imajine w byen, si m te fè menm jan avè w. Antoulèka cheri, m pa t bay moun lajan. Kiyès? Talè, ou pa t bay moun lajan? Non. Retounen di l ou pa t bay lajan. M pa t bay moun lajan. Ou pa t bay moun lajan? Ok, tande. Non, non, talè, talè. Èske w gon prèv? Gade, w ap tire m kou? Montre m prèv kote ke m te bay. Montre w prèv? Wi, montre m prèv la. Sa sa. W ap plede toujou, sa sa. Talè, talè. Mwen, jiska mentnan m poko anyen, men telefòn nan. Sa sa, men, men. Men sa sa. Men videyo ap pase, men tout vòs. Wouch, m kòmanse bouke avè w. Kanpe la, kenbe. Nan lavi, èske Bondye di konsa moun pa dwe fè sa? Sa pa nan zèb, sa pa nan Bondye. Fi a fò w konnen, fòk ou si, fòk ou dat, fòk ou se, l ap veye, ou menm madanm ou si, wè w menm, wè w menm, m ap fout ou deyò nan kay la. Ou te dwe mete m deyò deja. Kyèt mesye! Kounye la, piga di se granmoun nan ki tripotay konsa ki. Ey, silvouplè, silvouplè, silvouplè! Pa vin akize granmoun nan, silvouplè! Ey, ey! Tande! Ah, ban m di w se sa w fè. Ah, bagay! Voye, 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 voye. Ou mete m deyò m pwale. Mesye, e lè m gade sanm, ou wè, li rete m avèk tèt di. Pa deyò a sèlman m te mete. Pa deyò a sèlman m te mete. Men si kote, m pale la, m pa pèche. Antouka, m ap jwenn apa. Ah, m pa konn sa m pral fè. M sot montre lòt la. Li sòti pou l manje. Bon, lè m rive lakay lòt la, wè. Bon, antoulèka, m ap reziye m. Kòm m pa ko wè l pou m di l sa, m ap eseye di l sa mwen toujou, men m pa kwè l ap fè anyen pou mwen. Te m kanpe la toujou. Paske l renmen pase nan wout sa, l ka pase. Si m kanpe la, l ka pase. Chèt son, solèy sa pete, mwen pral pran la. Gason m ye, m p ap panse. Aplike tout. M p ap panse, prese. Ou wè m ap pase konsa, w ap fè tankou w ap fè m mal, ou vini. Bon sanwont. Sot nan solèy la, vini, vini. Vin kote m. Ap vini, sot nan solèy la, sista. Vin kote m. Aprè tout sa w fin fè m, m p ap antre, m p ap antre la. Men kisa m fè w? Kisa m fè w? Pa mwen. Bon, ban m di w. M pa di w sa, m te di w, non, m te di w sa. M pa di w li pou te mete nèg la deyò, non, mesye. Apa w mete l deyò? Hein? M pa di w sa pou te mete l deyò, non, pitit. Oh, oh. Se te ou kòman t ap aji? Non, m pa t ap aji konsa. An bon moun, ou gon bon zanmi w, pou moun nan pare pou l fè gwosè betiz sa, epi pou gade l nan je? Non, m pa t ap fè sa non, m pa t ap mete l deyò. M t ap chache jere sa pito, m pa t ap mete l deyò. Kòman m pa chache jere l ankò? Non, m t ap jere l. M t ap rele l, m pale avè l, epi. Antouka, fè fè fèt, fè è deja fè. Non, m t ap mete chita, m blame l, aprè sa. Li pa fè la, l ap met pye l, li pa met pye l la ankò. Ah, ou p ap kite l vini? Non. Ou bliye si se madanm ou zanmi m, ou bliye sa? W ap fè m wont nan lari a. Kòman fè wont nan lari a? Ou menm ki fè m wont devan madanm ou menm, tèt mwen m pa ka leve pou m gade madanm ou w ap. Kisa m pral bliye a? Bon zanmi m nan m pral bliye a? Mwen m ka eseye konprann li bon zanmi w. Men tout sa k fèt li k ap defèt. Èske w ap defèt? Kisa m pral defèt la? Defèt li a, just ou rete a yon sèl chemen bay nèg ki gentan pase deja, gade. Ou menm tou ankò, m di w sa avan yè. Ou pa t janm mande m si m gen mari, si m gen madanm, se dezyèm. M pa t janm mande w si w gen madanm. Non. Bon nou menm ok. Ou lakay ou avèk madanm ou, e pa vre? Kèt. M pa ka konprann bagay sa non. Bon. Non, fanm deyò pa jwenn li nan men w, nan men madanm ou, hein? Ann ale, m ap ba w fòs. Vin nou kanpe la. Bèl. M pa pote ba w fòs la. Mwen djab byen. Pale m ap tande. Bon, ok. E ou menm mwen t ap veye. Mwen gen yon bon bout tan la, m ap veye ki kote w pase. Bondye fè w pase. Ou sonje lè m te rankontre w avanyè, m t ap pale avèk ou. Lè m rive lakay, m pa konnen si se li menm ki te wè m ap pale avèk ou, m pa konnen paske m te wè l nan fenèt. Ki wè lè ou te vòlè kòb la nan men m nan. M te vòlè kòb nan men w? A kite m pale ma fi. E donk, lè m rive lakay la, madanm mwen mete m deyò. Ou souflete m, madanm mwen li menm, li mete m deyò. Avèk emosyon, avèk souflèt. Bon, m pa bezwen di w, si ou menm ou reyaji konsa. Kòman w santi w? Madanm ou mete w deyò? Byen. E ou deja konnen sa pa rete m byen. Men, antouka. E kisa? Ou poze m yon kesyon, m ap reponn ou, ou mande m kisa m vle. Bon. Kati, kòm etan done deja ou konnen e yon moun ki t ap viv avèk yon fanm nan kay, yo mete l deyò, l vrèman dezole, li vrèman santi l malad. E, an gwo, mwen vrèman malad. Just mwen t ap siveye w, mwen vin kote w. Mwen, kisa w ka fè pou mwen? Sa w di? Ban m di w. Non, ou konprann mwen. Kòm etan done se pou ou menm yo mete m deyò, la ou pa ka plede, ou pa ka di se manti. Pou mwen? Se pou ou yo mete m deyò. Si ou pa t mande m kòb, w al lakay la, ou konnen l anndan, e l se zanmi w. Lè w rive ou wè l se zanmi w, ou menm kisa ou gen dwa fè? Ou sipoze rete tann mwen nan lari, blame m. Ah Gelson, a pa ou menm, madanm mwen te zanmi m epi ou te fè tèl bagay, tèl bagay. Men non, ou pa t reyaji konsa. Ou te gon kòb pou t ap ban m, ou pase m nan kaka, chak fwa ou ban m kòb la. W ap mòde lage ban m, ou pa janm vle ban m kòb la. Pandan m rive lakay ou, m pa bezwen di lakay ou, pandan m rive kay madanm ou, kay zanmi m nan. Kay madanm mwen, lakay mwen. Ok, kay zanmi m nan. Mwen wè se ou menm ki madanm li, m tou jwenn posiblite pou m tou rache kòb la nan men w. Ok. Eskize m wi. Pitit mwen, lè w bezwen 50 goud, kiyès k ap ba ou l lè w mete l deyò a? M te konn travay, m ap toujou travay. E pa nan travay mwen, e mwen k ap travay, m ap bay swen, m ap fè tout sa m pou m fè. Moun nan menm ti travay l ap fè a, ti sa l touche a, li pran li gentan gagote. Sa vle di pou m toujou rete kite l la, pou m ap bourike, pou m ap ba li, ale, ale. Ebyen, ban m di w, sa k pou di w se pa zanmi an ki te pran l. Bon, sa yo pa rete li menm a zanmi an dèyè. M pa kwè zanmi m nan pa rekonèt li. Li menm ki mache dèyè l. Li gen dwa pa rekonèt li. Antouka, zanmi m nan li pou ryen, paske se pa zanmi m nan ki kanpe l sou wout li, ki koze l, ki bagay. Se li ki te mache dèyè zanmi m nan. M voye l ale, l a fè sa l vle. Mwen m pa bezwen konn anyen de li ankò. Antoulèka, m ta renmen w pou tanpere w. Paske zanmi an pa ka fè anyen pou ou. Li menm, dayè, e li k ap travay, k ap bay kay la manje. L ap travay, l ap met men nan lajan nan pòch li, mwen m ap travay, m ap bay kay la manje. Poutèt lè l fè kòb li yo, se fanm deyò li yo ap okipe mwen kay la, kite kay la konsa. Men sèt fwa si, e Fifi, e Nini. Si w pa t vle m te mete l deyò, m te bouskile l deyò. Ou pa t sipoze mete l deyò, dayè ou konnen gwòsè videyo sa pa ta ka parèt anfas mwen pou m pa te reyaji. E si e te ou menm kouman w t ap reyaji? Non machè, fò w tanpere w. Mwen menm tanpere m wi. Kounya la m tanpere, kounya wi lespri m. Enben kounya lè m konnen yon bagay mwen p ap di w li ankò. Pase ou mete m nan lari la wi. Li janm mete w nan lari a. Men wi. Li pa konnen si se ou k di m sa. Li pa konn anyen. La li pa konn anyen. Ah, li pa konnen. M pa di l se ou k di m. M pa di l se ou k di m. Li pa konnen se ou k di m. Antoulèka madanm, antoulèka m pa ba w, m pa ankouraje w pou kite l, paske ou konn sa w kite a, ou pa konn sa w pral pran, tande. Antouka, fini manman. Ou wè sa m ta fè w la la? Fè m li. T ap twòp pou ou. Ah, pa bon, nou pa rive jiske la. Vo mye ke m ale, tande. Bon. M pa gen repons pou ou, m pa gen lapawòl pou ou ankò, oke? Lè w wè m nan lari, fè kòmsi w pa wè m, oke? Sonje, madanm mwen mete m deyò pou ou, ou rankontre m nan lari, ou met men nan kòlèt mwen, pa vre? Voryen kote w ye. M p ap di w anyen tou non. M p ap di w sa. Madanm ou poko mete w deyò, l fèk kare mete w deyò. Enben oke. Mwen se pa pou yon sèl bagay m kenbe misye m sakaje misye la wi. M rache mezi djòl li anba kalòt m ka mezi dan nan djòl li m kase sa yo wi. Misye pèmèt anpil li frekan anpil wi m gen pou m kwaze avèk li wè dènye fwa m kwaze avèk li m ap tou fè l respekte fanm. Ou gen pwòp madanm ou ap viv nan kay ansanm avèk li se sa w fè m. Mwen menm ou fè sa. Yo toujou di w, pa jete chodyè ansyen pou nouvo. Enben, se sa k pase la wi. Ou wè si m te jete ansyen m nan pou ti malandren sa, se mwen ki t ap pran jounen jodi a. Kòm li di madanm ni mete l deyò, madanm ni poko mete l deyò non, madanm ni fèk kare mete l deyò. E m gen pou m kwaze ansanm avèk li ankò. Lè m kwaze avèk li ankò, pèt li ta kanpe m sou chemen m pou l wè ki bwa m gen dèyè bannann mwen, pou l wè ki sa m chofe. La, misye mete m nan yon faz la, relasyon pa m avèk zanmi m nan li koupe sa sèk. Non, relasyon pa m, li p ap kanpe pou misye. Mwen mete fanm sou mwen. M ap chèche yon fason pou m rive sou zanmi m nan, pou m pale avèk zanmi m nan. Relasyon an p ap kanpe konsa non. Zanmi m nan twò bon moun pou sa pase konsa. Yon zanmi ret yon zanmi. Kèt mesye. Antoulèka, m ap retounen lakay. Paske manman pa konn jete pitit yo. E lakay pou m retounen.